Pèp ayisyen, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a, polisye, polisyè, 12 jen 1995, 12 jen 2020, sa fè polis nasyonal nou an 25 lane depi ke l egziste. 25 lane depi yon ekip jenn gason ak jenn fanm ap goumen pou yo fè yon travay ki nòb, ki di e ki engra anpil, ki se pwoteje ak sèvi pèp la. E nan pwoteje ak sèvi, mwen menm, ou menm, frè nou, sè nou, fanmi nou, gen anpil nan yo ki rive pèdi lavi pa yo. Nan non chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn, mwen ta renmen mande tout moun yon minit silans pou tout polisye ki tonbe nan egzèsis fonksyon yo. Minit silans sa a, n ap obsève l tou pou polisye ak tout moun ki tonbe nan dènye jou sa yo anba maladi kowonaviris la. Medam, mesye, polisye, polisyè, 25èm anivèsè sa a ap fete nan yon kontèks patikilye akoz kowonaviris la. Nou ta renmen fè bèl fèt, gwo seremoni relijyez, gwo defile ak anpil polisye k ap make pa. Men, malerezman, kowonaviris la fè nou pa kapab. Mwen vle pwofite okazyon sa pou m rann omaj ak tout polisye pou kouraj yo, pou angajman yo nan lit y ap mennen bò kote otorite sanitè yo pou konbat kowonaviris la, nan fè respekte mezi baryè yo ak tout lòt mezi ki pran nan kad lit kont pandemi sa a. Nan siveye sant ak tout lòt estrikti ki monte pou resevwa moun malad ki bezwen swen. Peyi a kontan anpil e l di nou mèsi pou gwo jefò ak sakrifis n ap fè pou n sove frè nou ak sè nou yo. 25 lane pa 25 jou. Gen nan nou ki la depi polis la kòmanse. Sa vle di, nou gen anpil, anpil eksperyans. Se pou sa, li enpòtan pou nou gade ki kote nou soti ak enstitisyon an. Ki bò nou ye jodi a. E ki chimen nou deside pran ak li. Mwen vle nou konnen ke polis la soti nan matris pèp la. Li egziste pou pèp la. Jodi a, pèp la ak lapolis la gen yon sèl edmi komen. Èske w konn ki ledmi sa? Ledmi sa a, ou konnen l? Enben, m ap di w, se ensekirite a. Ensekirite sa a ap blayi lanmò nan kan pèp la ak nan kan lapolis la. Anpil moun mal entansyone vle mete divizyon ant lapolis ak pèp la. Fòmil divize pou reye a pa ka mache ankò. Jodi a, se nan konstwi chèn solidarite, ede yonn lòt ke nou ka mennen peyi a sou wout chanjman ke nou tout reve a. Se pa nan defann enterè pèsonèl, ni nan defann enterè yon ti gwoup moun ke nou ka rive mete kanpe yon peyi kote tout moun ka viv lib e libè nan lapè ak sekirite. Polisye, polisyè, se nan dyalòg Pale ak tande yonn lòt, nou ka regle tout pwoblèm n ap konfwonte jodi a. Lapolis la fèt pou pwoteje ak sèvi pèp la. E sa a dwe toujou rete nan tèt chak grenn polisye ak chak grenn polisyè. Depi direktè jeneral la jiska ajan 1 an. Lapolis la se yon gwo fanmi. Polisye ak polisyè yo se frè ak sè. Kèlkeswa orijin sosyal yo. Nou se frè ak sè paske nou tout soti nan matris pèp la. Ayiti bouke ak divizyon. Ayiti bouke ak hing-hang. Ayiti bouke ak retire kò w ban m mete pa m. Peyi a bouke ak sistèm peze souse, divize pou reye sa a. Jodi a, nou se pitit yon sèl peyi. Nou genyen yon sèl chwa, se mete tèt nou ansanm pou nou goumen kont tout sa ki pa vle lapè, serenite, sekirite ak estabilite nan peyi a. Frè m ak sè m yo, nan demokrasi, nou pa oblije dakò sou tout bagay. Men nan kalfou difisil peyi nou ye jodi a, fòk nou jwenn yon antant. Mwen vle di bon jan antant sou dezakò nou pou bon jan refòm rive fèt nan peyi a, nan domèn sosyal, politik ak ekonomik. Jodi a plis ke jamè, nou dwe fè yon fwon komen kont chomaj, lavi chè, ensekirite ak eksklizyon. Twòp moun rete sou kote nan peyi a. Batay m ap mennen kont yon ti gwoup ki vle enpoze lwa pa li nan peyi a mande sipò, konpreyansyon ak depasman elit yo. Paske sistèm peze souse a pa bon pou pèsonn. Jan mwen toujou di l, fòk peyi Dayiti pran yon lòt direksyon. Chanjman pa janm fasil, sitou lè l ap fèt nan yon seri de sektè kote trafik denfliyans, sifaktirasyon elatriye t ap taye banda. Gwo nèg ki te byen avèk gwo otorite pou souse san pèp la. Men m ap di nou polisye ak polisyè nan peyi Dayiti, pèp la mande nou fè yon ti sakrifis pou li, paske lè l pral fè klè, se lè sa a li fè plis nwa. Fòk abse a te pete yon jou kanmenm. Jodi a pa gen benyen kache lonbrit ankò. Lè a rive pou pèp la rale yon souf. Manmèl la fè twòp tan nan bouch yon gwoup moun. Fò l vire pou l al nan bouch pèp la tou. Anpil fwa gen moun ki pa konprann sans batay la. Men mwen pwofite de gwo jou sa a pou mwen di nou ke vrè wout chanjman an se wout refòm yo. Nou pa ka pale de peyi, sa vle di pale don peyi meyè demen si nou pa aksepte fè sakrifis jodi a. Bagay yo di anpil, mwen konprann sa. E mwen konnen sa, bagay yo difisil. Men m ap di nou, manman ak papa pitit yo, si pa genyen desizyon difisil ki pran jodi a, bagay yo ap vin pi malouk demen. Gwo jefò ap fèt pou konstwi bon jan enfrastrikti agrikòl nan peyi a.